Nan bidjè rektifikatif ke gouvènman an sot fè la, Mesye Garry Conille bay chak manm CP yo 4 milyon goud. Nan bidjè rektifikatif ki sot fèt la, k ap fini 30 septanm nan la. Kòm etan done genlè pa t gen kòb nèg yo potko touche, gen yon mwa yo potko touche, nèg yo fèk touche la, chak grenn manm lan CP a fèk touche la 8 milyon goud sou do Leta ayisyen. Chak grenn touche 8 milyon goud. Bon la, 8 milyon goud la pa anyen non. 25 milyon goud kòb lòbèy la. 25 milyon goud la pa ladann non. Kon a nèg yo chak mwa nèg yo gen 4 milyon goud ke yo ajiste mete sou kòb yo, kòb sèvis entèlijans ke Garry Conille ba yo. Mete sou 25 milyon goud la ke yo deja ap separe a yo 9, vin mete 4 milyon goud la sou li. Sa vle di donk nan dènye, sa vle di donk nèg yo vin genyen, w ap fè 4 fwa 9. Gade konbyen 4 fwa 9 bay. Gen 9 manm CP, 4 milyon goud ajoute sou li. Kounye a, akote de 4 milyon goud sa a, ke chak manm CP yo vin jwenn, kounye a yo 9 la gen 25 milyon goud chak mwa pou yo separe antre yo menm ankò. Sou do, sa di donk w ap fè 25, sa di donk pou yo separe, sa di 36 milyon goud a 4 fwa 9, plis 25 milyon goud la. Kounye a w ap fè 36 plis 25. Sa ba w 61 milyon goud ke nèg yo gen nan men yo pou yo separe chak mwa antre yo menm. Epi, yo gon kat debi ke Garry Conille ba yo ankò ki genyen 1 milyon goud sou li chak mwa. Kounye a, nan ki peyi, mesye? Nan ki peyi? Gon peyi la, sa di donk, lè nou wè Jil ap kriye, nou wè nèg ap kriye, nèg yo p ap kriye pou bagay. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, chak manm CP a genyen 5 milyon goud ant lajan Conille vin ba yo 4 milyon goud la avèk 1 milyon goud kat de debi a, sa ba yo 5 milyon goud pa mwa. M p ap pale de frè dezyèm rezidans. M p ap pale de salè yo ke y ap touche kòm prezidan. M pa al la yo non. M pa al la non.